bonswa, oubyen bonjou, depidaman a ki lè ke ou pral tande ti videyo sa. E non pa m se Salomon, papa konsèy la. Dja. Avan ke nou kòmanse, m ap mande w pa bliye ban nou love la. Se yon sèl fason ou ka ban nou love la, se lè ke ou abòne. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan pou mete l sou tout, epi lè sa w ap jwenn tout lòt ti videyo ke nou lage. Ou menm ki abòne deja, pa bliye pataje. Wi, ou menm antanke Ayisyen, li pa twò ta pou kapab vin pami lè, m p ap di pami moun ki renome, m ap di w pami moun ki gen kapasite, ki kapab deside oubyen ki kapab fè. Sa k fè sa? Ou te gen dwa gen nivo, ou gen kapasite, ou pa ka deside. Sa k fè w pa ka deside? Paske w pa gen nan men w, ou pa gen lajan. Yon moun ki pa gen kapasite, ou konprann sa m di w la? Li pa gen nivo, se avè l, se li menm k ap deside pou ou. Sa k fè sa? Paske ou pa gen lajan. Men, gon bagay pou w met nan tèt ou. Tout moun ki gen lajan, yo gen lespri. Yo te gen dwa pa ka, pa gen kapasite, men yo gen lespri. Pou w gen lajan, fò w gen lespri. E fò w panse. Wè sa m di w lan? Ou te gen dwa gen kapasite w, ou gen nivo w, epi w pa gen lespri. Gen de pòtinite, fòk ou aprann sezi yon pòtinite. E gon pwovèb ki an kreyòl, chak jou yo toujou ap repete l. Okazyon pèdi, mal pou twouve. E gen de pafwa tou, ou konn pèdi okazyon, ou gen dwa pa janm twouve l. Ok? Paske chans, lè w wè chans lan vin devan w, sa w gen pou fè, se tou sezi l. Sezi l. Pa di m ap gentan, o, a, pwochen. Ou te gen dwa wè l parèt la, li gen dwa parèt de ane ankò, li gen dwa pran syèk. Lè sa ou gen dwa mouri avan l retounen ankò. Ou konprann? Sa vle di, gon pakèt pòtinite nan moman sa, ou sipoze sedwi l, sezi pòtinite a pou kapab travèse etap ke w ap viv la. Ou jodi a ou te gen dwa pa gen yon goud. Aprann konn sa, pa met nan tèt ou m se pitit sòyèt, m pa ka yon bagay nan vi m. M sipoze di tout sa w di nan bouch ou, tout sa w repete sou lavi w nan bouch ou, li prèt pou l fè efè nan lanati. So pito se ou menm ou redi, ou vin detwi oubyen ou mouri nan redi ou t ap redi pou te vin sa w dwe ou te vle ye a, olye w kanpe pou di paske m se pitit sòyèt, m p ap fè okenn efò e m p ap janm ka posede sa yo di ke m ka posede a. Pou w posede l, gon efò pou fè. Ou te gen dwa pa gen anyen. Men entèlijans ou, lespri w, sipoze wè de syèk. Aprann fonksyone, panse de katriyèm de jenerasyon. Ok? Panse pou katriyèm jenerasyon w. Paske ou menm k ap viv la, gen de bagay w ap fè nan moman an, gen de bagay, gen de mal ou fè pou moman ke w ap viv la, kit ou te jèn, kit ou te, m pa konnen dimansyon w. Imedyatman, ou fè bagay la ak mal la, ou genyen pou peye l de katriyèm jenerasyon. E konsa tou, lè w fè yon bagay ki byen tou, tout preparasyon ou fè, preparasyon sa yo ke w ap fè kounye a la, jiska katriyèm jenerasyon ou gen pou l rejwi sa ke w ap viv la. Men, sezi pòtinite a. So, m pa vin pale w de twòp detay. Mwen vin di w aprann sezi pòtinite e pa twò prese dan lavi. Ok? Paske Bondye kreye w avèk tout entèlijans ou. Depi nan jaden Edenn, Bondye te ba w pouvwa sou konesans ou e sou espri w. Depi lè ke lòm te dezobeyi Bondye. Ou menm ki sipoze devlope konesans ou gen andan w lan, ou genyen l, ou kapab. Wi ou kapab pou w fè l, men fòk ou devlope l. Ok? Fò w konn sa k ap bon pou ou a, fò w konn sa k pa bon pou ou a. Gon pakèt biznis online. Gon pakèt biznis online. Aprann envesti nan yon ti biznis. Ouch! Mwen ap ri la sou sa. Envesti nan yon ti biznis pou fè kòb. Peyi nou aprann nou sere kòb pou l pa pèdi, men yo pa aprann nou met kòb deyò pou n fè kòb. Wi, nou konn sa. E Ayisyen m ye. Ou wè sa m di w lan? Se Ayiti m, e se Ayisyen m ye, se Ayiti m t ap viv. Yo aprann nou konnen kòman pou sere kòb nan bous ou, kòman pou w sere l anba malèt ou, oubyen kòman pou fouye yon tou pou sere l, pou vòlè pa pran l. Men yo pa aprann ou kòman lè w genyen 5 goud, kòman pou depanse 5 goud la pou l vin fè w, pou l ba w 10 goud. Men ou menm, nan pwòp espri pa w, ou sipoze aprann sa yo tou. Se pa fòseman lè ou pa aprann, granmoun te gen dwa pa ka ba w entèlijans sa, paske li menm se aprann li aprann ou kòman pou sere l. Men ou menm tou, ou sipoze aprann kòman pou depanse 5 goud pou fè 10 goud. Se pa ou pa oblije yon al etidye jesyon pou kap yon jesyonè, ou menm ou sipoze devlope kòman pou kap jere tèt ou. Dja, aprann konn sa. Yon pakèt biznis online ke ou kapab sezi yon opòtinite pou envesti, depanse 10 dola sèlman. Depanse, aprann depanse yon 10 dola. M pa pral di w pandan w depanse 10 dola epi pou pral di a m depanse 10 dola nan yon semèn, 2 semèn pou m ta gentan ap rejwi de 10 dola ke m depanse a. Non. Li p ap konsa. Ok. Gen anpil moun, gen anpil Ayisyen se konsa yo ye. Yo te fè vi yo. Yo te nan mizerab. Imedyatman yo depanse 10 dola, yo konprann nan yon semèn, fò yo ta gentan milyonè, fò yo ta gentan gen lajan a 10 dola sèlman. So, y ap annik chita, fò di se yon lotri, yon lotri yo ta pral jwe pou ping 2 zewo oubyen 0 7 70 pase boul yo a. Konprann? Sa vle di, m pa pral nan twòp detay sa yo. Biznis rete biznis. Aprann depanse 5 goud. Konprann? Paske gon pakèt avantay biznis online ke pou kapab envesti, kòman pou kapab konn sa k rele kriptomonè, Bitcoin, Ethereum, gen lòt bagay BNB. Gon pakèt lajan dijital pou kapab aprann yo pou konn kòman pou kab jere tèt ou. Paske, m pa kache di nou apre 2 zan ankò, he, mond lan pral vire, ok, mond lan pral vire, mond lan pral vire an dijital nèt. Pap gen afè bagay materyèl ki pral fonksyone. E l kòmanse. E ou menm ki jwenn opòtinite pou kapab gentan jere, aprann konn sa k rele biznis online, aprann konn sa k rele lajan, aprann itilize lajan dijital yo. Pi devan, lè sa vin vire a, lè sa w ap konnen l. Konprann? W ap gentan konnen l. Ok? W ap gentan konnen l. M p ap dire twòp nan yon pwochen fwa ke m gen pawòl pou nou. Pa bliye non m se Salomon. Konprann? Papa konsèy la, e m toujou la pou nou. Mèsi.